Plip plip! Yeah, le monde! M salye nou an jeneral. M salye tout frè m, tout kolòn, tout alye m viv ansanm. Depi nou tande vwa sa, nou konn kiyès. Lanmò 100 jou pa gen jou, Bawon Plenn. Ok. Kòman m rele ankò? Lanmò, oh, long. Non, mwen menm, kòman m rele? Lanmò 100 jou, pa gen jou, bayou plen, brakiye, pa pè frape. Ok, ok. Aben, lemond, kòm nou toujou renmen bay moun kritik, ok. Se frè sa yo m te kenbe, yo te lakay mwen. Eski nou wè yo sanble moun ki te kidnape? Moutre yo wè klimatizè, kòman yo t ap byen pase, tou se sa. Ou konprann? Eski kòmsi nou wè yo te sanble moun ki te kidnape? Ok. Moun yo te lakay yo. Ok. La m pral voye yo ale. M pral voye yo ale. E te yon plezi pou m te fè lemond wè. Kòmsi, ba pèp la yon ti esplikasyon. Bon, lè nou rive la, m ka di byen, e sòlda lanmò yo, yo pa abize nou youn nan nou. Nou pa t pran kou, e yo mete nou nan yon chanm klimatize, gen vantilatè. Epi nan dezyèm jou, dezyèm jou nou fè la, l ale li fè makèt pou nou. Nou manje nan menm bòl avèk lanmò. Gen lòt ti bagay nou fè ansanm, kòm, se kòmsi se yon fanmi. E tout moun ki te la, tout sòlda yo vini, yo salye nou byen. Epi, mwen menm m se yon batender tou m te ye. Sa vle di la, ti dwòg yo, nou kòmanse sèvi ansanm avèk sòlda yo tou. Se te yon bon moman n te pase la. Pa gen okenn presyon sou nou, yo pa t pouse nou, pa gen moun ki pran kou. Si w ap gade, tout kò nou, tout, nou toujou nòmal. Ok, m abiye blan an lanmò la. Blan an kanpe an lanmò. Swag, swag, swag. Mèsi wa paske ou pran swen nou byen. Ok, lemond e te yon plezi, ok. E pa pou di w lajan. Si e te pou lajan, blan an pa t ap ko ale. Ou wè sa m di w la? Si e te pou lajan, blan an pa t ap ko ale. Ou wè sa m di w la? E te yon fyète pou m te chita avèk blan yo la, paske nou konnen mwen m toujou renmen chita anpil lòt nasyon. Ou konprann? E te yon plezi. Ok, lemond. Lanmò 100 jou pa gen jou ba yon plenn. Ok. Enben, ban m ba w akolad la. Pa pè frape. Mèsi frè m. Pa pè frape. Pa gen pwoblèm. Anpil love. Mèsi.